Bonsoir, madame. Bonswa, mon blanc. Mwen se yon jèn madam. Ou vini pou ka vin moute, pou vin pwofite mwen tou jan lòt yo fè li. Mon blanc, se pou tout bon m vini, mon blanc. Dat m wè w ap drive nan live sa ou pa janm gen yon fanm ki ret avè w. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. M vyèj wi. Ou vyèj, ok. Konbyen timoun ou genyen? M gen 2. Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy! Ou fè bagay. Ou gen 2 timoun epi w vyèj. Wi, li kapab. Li kapab paske grann mwen vyèj tou. Blan m santi w rich. M santi w rich, ou gen anpil viza lakay ou, epi m plen fanmi Ayiti ki bezwen viza pou vini nan Florida. Ti John mèt sou koupe wi. Tout sa ki pa genyen ak de nesans yo, ou kapab ekri non yo nan yon fèy kaye. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Epi apre sa mwen menm mwen kapab mete yon viza anba non yo pou yo. Si tout fwa ou genyen ti bèt, ti kabrit, ti kochon, ou te mèt te gen ti bèf, n ap ka ba li viza. Tip de viza sa yo rele viza betyal. Te m rele blan m fè blan fon priyè mwen. Ooh, fò m kòmanse danse. Mezanmi gen kote pou m bay viza. Koze k gen isi. M ap bay viza. Tout kantite viza ou vle w ap jwenn viza. Fanmi, si w gen ti fanmi. Pou tout sa ki bezwen viza, pa genyen pwoblèm. Baby, gade ala fanmi gen kote pou resevwa viza. Sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. M ap bay viza. M ap bay viza adwat, m ap bay viza agoch, m ap bay viza devan, m ap bay viza dèyè, m ap bay viza tout kote. Thank you blanc, thank you mon blanc. Anvan ou ale mwen ta renmen ou di mèsi Jezi paske ou jwenn jou delivrans ou.